Alò, monkonpè m. Mwen menm ki fè travay sa. Monkonpè m mouri jodi a. Nan boule m. Li mouri jodi a. Apa m ap tonbe menm. Si m pa pran bra, m ap atè. Dakò. Mwen menm, jodi a, mwen menm. Mwen menm, monkonpè. M mouri jodi a. Oh, monkonpè mouri. Kraze yon fanm an konpè m la frè men. Byen bon la, m te jwenn yon moun la men, si m te rele l, m pa janm wè misye menm non men. Shit, m pa janm wè misye menm. Yo, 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 m kontan menn. Konnen. M la monchè. Gen bras, gen bras. Gen bras, gen bras, gen bras men. Gen bras men, gen bras. Gad yon fanm a konpè m la frè, se nan dous menm. Gad yon pantalon m pa byen bagay menm. Ki bò? Gad dèyè la menm, sa kraze menm. Se pa la non menm. M sou 3 mwa la depi la. M fon ti plimen menm. M pa twò menm. E misye pa kite m fè lakay menm. Bon gen nimewo telefòn nan, mwen ta mete m sou kou monchè. Pa di kraze sa menm nan baz, m pral la, m pral lage sa nan baz. Se misye konn tout avè m la, m ap bay menm. E vre? Kòman nan baz? E sa n ap fè, sa n ap fè? Kounye a la kò ou prale la, ou gentan fin frape. Baz la prale la. Annik di m nan adrès la, m bay, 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 yon ti bagay. Adrès la, yon ti kay dèyè la menm, nou toujou gen ti kay la sòti menm. M gen menm pantalon m bay. Sou 3 mwa lè de m pa fè yon bagay, men gade. Se sèl pantalon inèd. W ap bat laponyèt menm. Anben ale. Bay nan baz, bay nan baz menm, lage sa nan baz. Jan m wè nèg sa yo move konsa mesye. Mwen konprann gen nèg gen sòlda avè m. Mwen bay sa nan mesye. Fin mouri papa. Ba nèg yo nan Sendomeng bay kach menm mwen se tonbe bay. Oh! Mesye gen lontan m pa vin nan baz la. Sa k gen la? Sa k ap fèt la bro? Poste papa. M ka poze nou. Ou ka poste papa, poste. Tande misye. M k ap frape madanm bon an byen di, m pa tande anyen. Misye Gen lontan m pa vin nan baz la mesye, gen ten bagay n ap pale mesye. Bon w ap manje madanm bon w ap vin di bagay konsa. Si misye konnen mesye ka frape mesye, m pa di misye konnen. Monchè, jèn gason ak jèn gason ka ban nou kèk ti, nou pa ka lage nou lari. Mwen m ta renmen konnen pe paske. Se la manti mesye nou pran. Fanm nan dous anpil tou papa. Se kraze madanm misye la. Gen lè menm misye sou youn w ap plimen. Misye, m mal bite men. W ap kraze bon an. Misye se konpè an mi ye men. M pa Pa gen gwòs m ap kole ladan l la. Bon, move ye wi bòs. M pa ba w manti frè, m ap kraze. Bon wi. M ap kraze. Ak bè. Mwen menm la frè m. Men nenpòt lè li ta ban m yon plimen, m ap pran l kanmenm, mwen konnen m pa gen pye a. M poze. Kraze misye. A bè mwen menm sa m pral fè la, m pral lage nan mouda ma bon an tou. Wè laponyèt la la m pa dispanse menm frè. Laponyèt la pi bon. Bon lè misye ta p pase la tou. M ap pran kou. Bon, misye nan madanm bon an. Misye nan madanm bon an. Paske y ap ban m kou depi nèg la depi m bon pa konn a chans. Madanm bon an tèlman dous mesye. Madanm bon an. Pa konn fè kou mesye, m deja gen nan. Mwen ta met men sou ou tou papa. Met men sou ou l ap frape w. Wè fò kou papa nan mouda madanm bon an. Misye te bon mesye. Oh!